Ok, ok. A pa vini nan bay moun, bay moun ti jwèt. E pou ti jwèt? Woy, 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 woy. Oh, Steve. Ado, se sa k ap fèt? Kòman ye la, papa? Anfòm, wi. Mwen evoke misye. Monchè, mèt la, sa k ap fèt menm? Monchè, trankil. Paske jan m te gentan di w la, travay rapid. Paske m renmen nèg lari a, m renmen, w konprann? Yeah. Travay rapid. Monchè, men, nou fè m felisite w anpil wi, papa, mèt la, pou travay la, mèt la. Non, sa e jwèt yo ye, monchè Max. Sa e jwèt. Sa e misye pa nan rans lan? Wi, se misye. Ah, monchè, non. Mwen, e pa nan rans mwen ye. Pa nan rans, yes. Bon travay. Yes. Wi. Steve te di m sa deja, ou konprann, m te pale avè l. Wi. E m te bezwen yon moun ki pou travay nan kay la avèk mwen, paske travay la yon ti jan parèt lou pou mwen. Ok. M te pale avè li, li te di m l ap refere m yon mesye ki rele Panans. Wi, wi. E jodi a, ou nan kay la. Wi, ah, m travay anpil, wi, patwon. Ou travay anpil? Wi. Ok. Kòman w rele, kòman w rele, patwon? Monchè, mwen menm se Boss Max. Max? Yes. Ok, boss la. Max. Depi w isi a, depi w isi a, ou alèz, ou konprann? Wi, wi. Yes. Ou pa gen pwoblèm. Ou gon bèl kay, patwon. Ya, ou konnen, n ap travay, ou konprann? Monchè, bèl bagay. Paske ou konnen madanm mwen, madanm mwen pa isit, madanm mwen aletranje, ou konprann, se mwen ki nan kay la pou kont mwen. Se youn nan rezon ki fè m te bezwen moun ki pou nan kay la avè m. Wi, patwon. Monchè Steve, jis avan, fò m di w sa tou, ou konnen, si pou moun travay nan kay la, moun gen yon pakèt prensip. M ap bay moun nan, m pa konnen kòman moun nan ka jere sa. Paske ou vin avèk mesye pa nan rans la, fò w ka di m, ou konn non, m pa konnen. Monchè, misye yon bon nèg misye ye Max. Misye yon bon nèg, misye yon bon nèg, ou konprann. Bon nèg. Tout travay ou bezwen, misye ka rann ou sa. Yeah. Tout travay ou bezwen. Misye se yon bon nèg li ye. Bon nèg. Bon nèg. Ayiti sa fè m santi la, ou fè m santi m ta dwe menm pran misye jodi a la pou m ti travay. Si w konnen, e paske, si w konnen, mwen t ap tou di misye vin ak tout bagay li, ou konnen, ou konnen prensip. Yeah. Paske ou konn nou bay m te vin prezante misye. Prensip la se vini avan pou nou pale, pou nou dyaloge, ou konprann, fò m gade moun nan tou, èske, ya, ou pa gen pwoblèm fè kòmsi ou te lakay ou, isi a la ou alèz. Wi, mwen, wi, la bèl, la bèl anpil. Isi a ou alèz, isi a ou alèz, isi a ou alèz. La bèl anpil. Men se jan m di w la mesye pa nan rans, Wi. isi a nou gen anpil prensip. Wi, wi, wi. Anpil prensip, Wi, fò mache sou yo. Pou m konnen si w ap bay travay. Wi, oh, bon moun mwen ye. Se pou sa la m ap fè tout tan m la patwon. Te lè pou te revoke malpouwont sa. Pou jan mwen t ap byen sèvi ak misye. Sa k fè w di sa, Tansy? Ebyen, bòs la, m tcheke w la. Kòm ou konnen ou se yon nèg ki gen anpil mwayen, men M tap jis mande si sa pap posib pou mete menm kote ak Valence, menm ke misye pa la. Men bon, pa two pranm. Monchè Tasia, jan bagay yo vin konplike la menn, paske m te fè misye anpil konfyans. E men jan m vin wè bagay yo, monchè m te tou di sa a madanm mwen, m p ap met moun anndan ankò. Se li menm ki gen otorite sa. M ba li l kounya, se li menm k ap met moun anndan Twasia. M dezole pou ou. E vre bòs la? M dezole. Men bòs la, m te eseye kanmenm. Bon, m p ap ka fè anyen pou ou non Twasia. E jan m di w lan, e madanm mwen ki pran kontwòl bagay sa kounya. Se bòs la epi m t ap ba w bon sèvis wi bòs la. Bon, sa te ka toujou fèt Twasi, men lavi a tèlman dwòl menn, paske pa nan si m te pran misye la m mete l la, m te wè bagay yo pa t bon nan men misye. Men misye fè m yon bagay la, mwen m sezi. Monchè Twasi, m p ap ka pran w vre menn. Se madanm mwen k ap met moun la. Mwen menm m p ap fè sa ankò menn. Bòs la, lavi a dwòl wi, m se jèn bòs la. Paske m leve lè maten bòs la, m pa jwenn anyen pou m fè, se gade wo gade anba bòs la. Lavi a dwòl. Yon dènyè chans bòs la. Monchè Twasi, m te gentan fin deside a madanm mwen. Sa ka rive yon lòt lè si m gen yon lòt bagay m ap ba w fè l. Men afè mete moun nan kay sa, sa pa sou kont mwen ankò tande menn. Ebyen ok bòs la. M ap panse pou ou. Ebyen m ap tann ou bòs la. Pa gen pwoblèm non. Ok tchaw. Ok. Bon, bon, nou bon moun nou ye. Nou pral wè sa, nou pral wè sa. Wi. Nou pral wè sa. Nou ka travay. Yes. Wi. Monchè, patwon, m poko ka fin remèsye w. Ni Steve tou, monchè, monchè patwon, m te nan, m te nan pa bon. Ya, ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm. Paske m te gentan pale avèk Steve, m te di Steve m bezwen moun ki pou travay avèk mwen pou mwen nan kay la, paske m pa gen tan m sòti bonè, m ap antre ta, ou konprann? M te di l fò l fè tchèk moun nan mwen, l te di m te gon mesye ki pa nan rans. E men jodi a, Men, Steve, travay la rapid wi papa. Rapid, rapid. Monchè, ou fè m sezi men, m etone. On moun travay la vit konsa menn. Pa byen enkyete w paske e sa ou m fè sèlman. Lè w di men sa ou fè a mèt la, e pou nou fè m santi ou pa nan blag, ou pa nan blag. E sa ou m fè paske deja m renmen nèg la ri. Ya. E sa ou m fè. M kontan papa men. M kontan wi men. Ya. Monchè. M panse si w ka bezwen lòt bagay tou, kon nou pa m ka pou rezilta w pou. Ya, pa gen pwoblèm. Men sa m ap di w depi jodi a. Depi jodi a, m vle pran pa nan rans nan kay la pou travay. Sa vle di travay misye ap kòmanse depi jodi a, apati de jodi a travay li tou kòmanse. Enben pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, e pa pa nan rans bò kote w la, la pa nan rans tou tande. Men kounya la pou m ta, pou m ta, pou m ta dèyè rad mwen. Non, non, pa nan rans monchè, ou pa gen pwoblèm, ou alèz, ou alèz, ou alèz. Men pa nan rans, èske ou santi ou ka travay? Oh, patwon! M fè tout travay nèt. M fè tout travay wi. Depi e travay anndan kay la, m fè tout bagay nèt wi. Se yon moun konsa m ap bezwen, se yon moun konsa m bezwen. Men Maxime depi sou karaktè, depi sou karaktè. Ou gentan wè, ou gentan wè. Wi, sa w di a se sa, men dèfwa gen moun yo konnen karaktè yo moutre w men lè yo vini vre, ou wè yo pa ka travay. Ou konprann yo konn demoutre w vle travay men kou yo antre, ou konprann avèk lè yo kòmanse ap travay ou konn wè bagay la vin diferan. Wi. Bon m ta swete sa, m ta swete sa. E se si ou konnen Max, m pap janm dèyè yon vye nèg. Wi m konn sa Steve, m konn sa monchè, m konn sa monchè. Dayè depi lontan nou zanmi, m konn sa byen menn. Wi. Ebyen Steve, e jan m di w la, sa vle di depi jodi a kontra misye tou kòmanse, l tou balanse, sa vle di misye ap travay kòrèkteman. Kyèt mesye, Sa fè lontan m remake demwazèl sa sou katye a wi men ou konnen m anvi rive sou li m on ti jan timid men jodi a e dènye jou m pou m rive sou li sa l fè l fè nenpòt jan sa ye fò m rive wi. Bonswa demwazèl. Bonswa. Èske m ap deranje w silvouplè m ka fè yon ti chita bò kote w? Non, ou ka chita, sa pa fè anyen. Ok. Mèsi. M swete w anfòm, wi. Wi, e ou menm? M trè byen, wi. Ok, anfèt, m kapab di jodi a, se yon gran jou li ye pou mwen. Paske m retwouve m bò kot yon moun tankou w, ki si bèl, si manifik. Sa vrèman epate m. Vrèman? Wi. Byenke m pa t janm gen chans lan, men m panse jodi a m gen opòtinite a pou m bò kote w. Sa fè w pa t janm gen chans lan? A bon? M kapab di gen plizyè rezon wi. Men, si m t ap bay yon rezon prensipal, li pa t ap lòt. M se tip de nèg ki renmen swiv yon fi avan m abòde l. Se mye konsa wi. Yeah, m wè sa wi. Ou tande jan Max pale a, Bon, mwen m ap lese nou mwen mesye. Bon. Ebyen. W ale, w ale? Monchè, Ok. m ap vire. Steve, m remèsye w anpil wi, patnè m. Ah, pa gen pwoblèm, Max. Yeah, pa gen pwoblèm, ou konprann? Ou konnen ou p ap pèdi sa, patnè m. Ah, pa gen pwoblèm. Yes. Enben, ok. Ok, patron. Ok, patron. Ok, Panans. E, piske m te di Steve m bezwen moun pou travay mwen, Wi. li refere mwen menm. Wi. Men pou m di w tou, m se yon nèg ki di anpil. Lè m di w m di a, paske se pa pou w di kòmsi m ta di w. W ap ban m manje? Non, se pou manje w ap manje. Wi, wi, wi. Men, fòk m wè w ka travay. Konn sa m di w lan? Paske m p ap dakò pou w vin travay nan kay la, pou m ap ba w lajan, epi pou w ap vin fè yon sa w vle, w ap kale chèlbè w, pandan lè pou travay, se nan afè bagay ou prale. Non. M ap travay. Otomatikman w ap travay la. Wi. M dwe wè se travay w ap travay. Se pa jwe w vin jwe la. Ou konn sa m di w lan? Ok. Paske m se yon nèg m pa jwe mwen menm. Wi, bòs la. Depi se yon moun bay travay lakay mwen, ou dwe travay pou m wè se travay w ap travay. Ok, bòs la. Sa m di w? M ap travay. Ou kwè w ap travay? Oh, pou m di w m ap travay. E la, e la, w ap wè. M ta swete sa. Wi, m ap travay, wi. Se sa. Wi, patwon. Paske otomatikman depi w ap travay lakay mwen, ou dwe fè m santi se travay ou te vin travay, se pa jwèt ou te vin fè. Wi. Dèfwa gen moun ki vin lakay moun vin travay, li vin pran pòz, vin kale chèlbè l, m pa nan sistèm sa. Non, w ap travay, m ap travay. W ap travay, se travay. Ou konn sa m di w la? Wi. Travay rele travay, ok? Wi. Yes. Anben ok patwon, mèsi anpil wi. M ta swete w kenbe mo m di w yo. Wi, m ap kenbe yo. Ou kwè sa? Wi, m ap kenbe tout. Ok, pa gen pwoblèm. Wi patwon. Non pa m se Hakim. Ou ka rele m Isla. Isla. Ok. Anchante Isla. Ok. Men, n ap pale lontan. M p ap twò rete non. Èske sa p ap deranje w si toutfwa ou pataje kowòdone w avè m? Non, sa p ap deranje m. Ok. Bon. Ok, mèsi. M panse m ka salye w nan lari kounye a, pa vre? Oh wi. San salitasyon sa pa anyen. Ah, ebyen ok. M te kontan pale avè w e m swete pa yon dènye jou. Mwen menm tou. Hey, gad on bagay m t ap chache anlè mesye m vin jwenn li atè. Humm, Aki m pa t janm atann si se sa m t ap tann non, men l vin di m konsa, li wè m sou katye a lontan sa, li t anvi rive sou mwen, li pa t janm ka rive. Anpi tou m pa janm panse si se sa m t ap tann non. M pral bay Jino nouvèl sa. Bon, m ap e pou moutre m kote pou m kòmanse bagay yo kòmanse pou konnen m pa konn kay la. N ap antre anndan, m pral moutre w tout chanm yo, ou konprann non? Wi. Tout sa pou w fè, epi m ap moutre w, w ap gentan wè sa w dwe fè, tande? Wi, patwon. Anben, ann ale. Wi. Ou fè m santi ou vle travay. Wi, m ap travay. M ka travay, wi. Yes. Wi, se ki? Oh, Isla. Hello, kòman w ye? M anfòm, e ou? Sa w t ap fè la? Ti feyton m t ap gade wi. Ou pa janm pa renmen gad ti feyton men. Ou konnen, se pa nan. Pitit oh, m gen zen pou ou. E sa m konnen yon zen pou ta gen pou ta pase la. Ou byen konnen depi w wè m pase la, m konnen lestomak mwen prese pitit. Sa k pase, ban m zen. Pitit, ou sonje de ti eleman m te konn ap pale w lan? Ok, sa t anba a? Wi. Talè an pitit, pandan m chita sou plas la, m wè li menm k ap pase, epi li wè m chita, li vin abòde m. Li di m konsa ke sa fè lontan li wè m sou katye a, li te anvi rive sou mwen, li pa t janm konnen kòman l te rive, li te pè m bagay sa yo. Men li pa janm panse si se sa m t ap tann non pitit. Kisa? E lòt mennaj ou te genyen an menm? De ki lòt mennaj w ap pale m la pitit? Dat misye atè. Oh, fò pa fè bagay yo konsa. Ah, ou konnen pitit. An palan, pale m de Jay. Misye al travay wi. Se mye. Sa k pase menm? Oh, an pasan pitit, m gen zen pou ou tou wi. Wi. E ou konnen lòt ti gason m te avè l. Kounye a la menm, te gen yon premye jeran, li te vin fè yon frekan avèk mari m nan, epi kounye a mari m nan revoke l. Kounye a la, se li menm m pral pran pou mete vin travay anndan la antanke bòs. Oh shit! Wi. Pitit, ou menm k ap gen pran pou fon aksyon konsa? Oh, kisa li la? Oh! Fò w pa di sa. An palan de kenn traka. Wi. Pa bon pou, pa bon konsa pitit. Jan Jay ap redi pou bourike pou ou sa pitit ou pral pran kenn traka met anndan an. Si Jay vin dekouvri bagay konsa. Kisa l pral dekouvri a? Oh, pa di sa pitit. Nou menm fanm fò n pa fè baay yo konsa non. Lè nèg la ap bourike pou nou fò nou ka konprann sa. Ou pa ka pran kenn traka vin met trava anndan an tanke bòn epi si Jay vin konn bagay konsa li pap bon pou ou, li pap bon pou kenn traka. Pa gen anyen l pral dekouvri sè m, pa gen anyen l ap dekouvri. N ap jere bagay yo jan pou n jere ok. Antouka pitit si m te ou m pa t ap fè bagay yo konsa non. Ni ou menm tou wi, si m te ou menm m pa t ap fè l konsa. Bon, ou menm se yon moun konsa m ye. Men ou menm konnen w pa moun konsa. Wi men ou oblije. Ok pitit. Antouka m pap rete non. Konnen m ap brase nan lari a, m ap sòti pou m wè sa k gen nan lari a. Ah ben ok, m ap mete w deyò. Dakò. Ok. M te kontan wè w wi. Apre sa e lè w gen zen ankò w ap pase. Wi cheri, ou konn sa. Ok. Chéri! Chéri! Gade mwen la la. Chéri! Tande bagay la la non. Ay kite tele l ouvè. Ah, mwen fatige. Kote remote nan la? Feyton. Ay feyton sa. Oh baby epa w te gentan antre. Ah cheri m la wi. Koman w ye la? Kote w sot la? E pa dat m vin la m ap rele w. Islande wi te vin la m t al mete l deyò a. Oh dat m pa Islande. Epa m wè yon bwa te pran kot sa? Oh cheri yon sipriz wi. Oh li bèl wi. Wi wi. Cheri an pasan ou poko jwenn moun nan pou vin travay la toujou? An pas wi m ap tcheke sa wi paske. Matant mwen gen yon ti gason lakay li a, se a matant mwen m pral pale pou m kapab fè l ban mwen pou m ka travay paske li pap fè anyen anba ba se l kapab vin travay. E wi? Wi. Ou panse se yon bon moun li ye? Wi se yon bon timoun ki trè saj, ki pa janm nan anyen nan zòn nan non. Bon, depi w di m, M kwè w. Wi, se yon bon timoun. Ebyen ok cheri. Mwen menm la tou e m pral m ap fè yon rive ka manman m la, m kite w la tande. M pral ka manman m lan la. An pasan, ou te manje deja? E m te manje nan makèt lan. Ou konnen l tou gen resto anlè a. Ah ben ok. Cheri, machin nan gen pwoblèm la. E tou bay m tou bay li kay bòs lan. Enhen, m te santi sa wi. Ah ben ok. Enben cheri, talè na wè. Dakò. Bòn djòb. Ok baby. M pral chanje mayo sou mwen an la. Pou m ka al anba. Bòs la. Oh! Dènye. Byen menm. Byen la. Poze. An ba ou menm. Ah, ou konnen, m te fè yon ti tan la. Ou te poze? Ah, byen menm. M arive la, ou a jwe yon bagay la, m pa gen anyen nan menm la. Ou ale byen menm? M arive plat. Ye. Bay gwo bous li gen la isi. M pa renmen mache a bous mwen. Hey! Bòs la! Depi lè m fèt m resi mwen bay sa mwen. Men m ale papa. Distò tande. Kèt! la. Bòs la! Bòs la! Vin pale w silteplè. Eskize m, vin pale w. Mete bòs la nan pòch nou apa. Pa lage l deyò. Sa k pase, Dènye? Monchè, bòs la, m remèsye w wi. Poukisa? E paske depi m wè w ou toujou lage yon bagay nan men m. Ah monchè, ou pa bezwen enkyete w menn. Konnen mwen m toujou grangou, konnen mwen m pa yon moun k ap ba mwen, mwen ou toujou jere m, ou toujou jere m yon fason. Monchè Dènye, m ap di w sa, e nenpòt pwoblèm ou gen menn, kèlkeswa sa w bezwen, ou mèt tcheke m tande. Oh! Si! Pa gen pwoblèm non bòs la. Pa gen pwoblèm, wi. Ok. N ap byen jere bagay la. Ou pa bezwen enkyete w tande menn. Wi. Ok. Bòs la ban m yon bèl istwa la. Men fò m si bòs la ban m yon bèl istwa la. Gen kèk bagay fò m ka kòmanse di bòs la. Bòs la! Eh, eskize m toujou, vin pale w silteplè, m gen yon bagay m di w. M pa di bòs la kèk ti bagay monchè. Monchè, bòs la byen jere m la. Kilè lajan ka fè w depale la? M pa t sou anyen, m pa t sou anyen. Bòs la byen jere m la. Kilè lajan ka fè w depale? Sa k pase w la? Eh, bòs la! Ah monchè, w ap sal menm wi menn. W ap sal menm. Men bòs la, mare kò w, m pral di w yon ti bagay la wi. M konnen ou pa gen tan. Ou pa gen tan pou swiv kèk bagay k ap pase anndan lakay ou. Bòs la, lè madanm ou di w al travay, ou pa al travay vre non. Kòman? Ou pa al travay vre bòs la. Men madanm ou gen yon ti blòdè l ap jere deyò a.